Yon moun ki te Brezil, ki pa Brezil ankò, ki gen kòb sou FGTS li, kisa l kapab fè? Nou pral reponn li talè pou ou. Ann pa bliye, si ou poko like kanal lan, pandan w ap gade videyo sa, tou pwofite klike sou dwèt pous lan pou w kapab swiv kanal lan e klike sou desen klòch lan pou w kapab konnen chak fwa ke nou gen yon nouvo videyo ki sòti. Nan moman sa anpil moun deja konnen ke gouvènman Brezil lan kòmanse libere kòb FGTS, kèk kòb ki te bloke, swa yon moun ki te nan yon travay ki te demisyone, oubyen nan anpil moun ki te kite Brezil yo, ki te fè wout lan, gen de moun ki sèlman abandone travay yo, yo ale. Lè yo fè l konsa, kòb ou te genyen sou FGTS lan, li toujou ret la, li rete bloke. Gouvènman peyi an, li pa pran l. Gouvènman kounye a, li libere, si tout fwa ou poko genyen plis ke 3 zan depi kont lan te dezaktive, lè sa kòb ou totalman libere, gouvènman sèlman libere 500 reais sou chak moun, sou chak kont ke ou genyen. Imajine w si w te pase nan 3 konpayi kote ou pa t touche FGTS yo, ou genyen 500 reais disponib sou chak kont sa yo. Nou te deja fè yon videyo kote nou te pale pou moun ki Brezil yo. Men kounye a, e pou moun ki te Brezil, ki kite Brezil, swa ki ale Chili, ki fè wout lan, ki kapab kounye a Etazini, Kanada, Meksik, ki opsyon w genyen pou pran kòb sa? Yonn nan opsyon yo, dè moun ki te deja gen yon kont poupansa nan Caixa, kòb la pral tonbe otomatikman sou kont ou, ou p ap bezwen fè anyen pou sa. Ou menm ki deyò peyi an ki deja gen yon kont poupansa nan Caixa, rantre sou kont lan sou telefòn ou si w gen aksè. Si w pa gen aksè a, kat debi w lan ou te kite l nan men yon moun lè w pral jan mwen konnen anpil moun fè sa, fè moun nan al verifye èske pa genyen kòb sou li. M espere ke moun nan pa ban n manti sèlman. E si tout fwa kat la nan men w nenpòt kote ou ta ye an, si ou gen mwayen, voye l Brezil pou ke yon moun verifye l e li si gen kòb pou l pran kòb la pou l voye l paske nenpòt kote ou te kapab ye a, mwen imajine ke yon 100, yon 200, yon 300 reais, yon 500 dola, yon 1000 dola, mwen imajine ke l p ap deranje w. Donk, si tout fwa w gen yon kontak Brezil, si kat lan deja nan men l, fè l al verifye. Si kat lan pa nan men l, voye kat lan pou li, pou l al verifye. Pa bliye, eseye fè sa avèk yon moun ke w konnen ki p ap ba w manti. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan, CEO MPC Viagens avèk lakay.